Jodi an fò m moute pou m demanti Nerline. E m ap demanti w e m gen prèv pou ou pou sa w di a. Ou te fè sa deja. Premye fwa w te leve kont mwen. Nou te moute nan pè Jojo nou di m pa manbo pou nou kraze m. Sa w ap fè a la pa ka fè m pa ka peye kay mwen an, m pa ka peye mortgage mwen. Premyèman, m poko janm pale avè w pou m di w men pou ki moun mwen travay nan Facebook la. Ou pa ta ka di m manbo pale anpil. Si gen moun ki pale anpil, se ou k pale anpil paske w fèzè anpil. Tout sa moun di w nèt ou rakonte yo. Ou se sèl moun ki pa gen sekrè nan Facebook la. Premyèman, ou pa janm konn pou ki moun mwen travay, pou ki moun mwen pa travay. Apa de yon dam ki te rele w Kanada, ki potko ka jwenn bagay nan men m. Anvan nou pale nou bezwen kraze manbo Similòm, se sa nou cheche nou di. M pa kanpe nan lay pou m di m travay pou ou. Mwen di w m etire biznis ou nan simityè wi. Ou pa ka di se voye w te bezwen voye m monte lè w te fè rèv ou ap soti nan simityè, ou wè figi moun yo nan simityè, ou soti pou di se moute w te bezwen voye m monte ki fè w te bay rèv la. Ebyen Nerline ou gen pou vann anpil nan Facebook la. Si se monte w te bezwen voye m monte lè w te fè rèv simityè w rele m Ayiti w ban m rèv la. Ou di m konsa ke ou pa biliv moun fè bagay pou ou, m di w m pral fon demann pou ou, pou m moutre w ki kote biznis ou ye. Ou di se monte w te bezwen voye m monte, ki fè w te di m ke w te wè biznis nan simetyè, ou fè rèv la w reve tout moun yo soti nan simityè, yon mesye di w men lajan atè a, li ba w lajan an. Ou di se monte w te bezwen voye m monte, ki fè w te vin di sa? Ou fè m pè w madam. Ou fè m pè w anpil anpil. Boutèy chans ou sot montre a la Derline. Se boutèy ou te rele m pou m voye pwomosyon ba ou, m di ban m voye yonn ba ou pou ou ze biznis ou. Ou di m mèt voye l ba ou wi, si w pa t di m wi voye l m pa t ap voye l. Si w pa sèvi avè l sa se ou menm. Men sa k pou te fèt pou biznis ou an li te gentan fèt Ayiti deja. Ou pa t voye, ou te voye kòb ban mwen pou te bay Similòm pou donasyon 500 dola, paske w gon dam m tande k milyonè ki di l milyonè, paske mwen menm milyonè nan bouch so m pa pran ladan yo. Ki di l milyonè, ki te di w voye lajan an pou bay donasyon, ki te renmen m, m tande w t ap poste kay ou di m konn pale dam nan mal, m pa konn pale dam nan mal, mwen pa rekonèt dam nan. Mwen pa rekonèt li, m pa konn pale moun mal. Dam nan te konn pale byen de mwen, l vin against kont mwen, sa se li menm. Nou against kont mwen paske poutèt mizik Blondedy, pale kare. Pale kare, men m gen audio la, mwen m gen tèks yo la. Kote w voye ban mwen pou m pa pase mizik la? Pa gen afè jalouzi pou lajan. M pa gen pwoblèm ou te bay Rachelle lajan, ou ka ba moun ou vle lajan. Se jan w fè l la ki pa bèl. Fason ke w reyaji a ki pa fè sans. Ou wè m gen pwoblèm 4000 dola madam. Bon m son fanm k ap travay, k ap bay la, ki bay gwo lajan sou kay mwen wi, pou mortgage mwen pa wo. Pa gen moun ki dwa fè jalouzi pou kay. Ou gen kay pou ta fè jalouzi pou kay. Kay ou a pa gen plis valè ke pa m nan madam. Non. Non. Non Nerline ki poste yon boutèy m te voye ba li pou l pale, m ap pale a moun yo. Ya. Wi m pa gen pwoblèm kòb. Non, non, se sa li fè a. Li di konsa, oh, l te, m pa t fè anyen pou li Ayiti. Li te voye m monte, pou li te di sa pou m te ka voye m monte, e Peter. Peter mari m te la wi, lè m t ap fè yo pou ou wi, lè w te di mèsi. Nou gen tout bagay yo la wi. Non, li menm ki moute ki di sa wi. Ya. Se sa w te fè m deja wi. Di m se manbo pale anpil, m pa konn bay boul bòlèt pou vin kraze m. Mwen menm m p ap janm kanpe pou m di nèg la w pa bon, krèm ou pa bon. M konn rakonte w pou kliyan m travay ou di m fèzè a. Bon m gen moun ki pwòch avè m travay pou yo, m janm di w sa? M janm di w men pou ki moun mwen travay? Si gen moun ki landjèz, se ou k landjèz ou pa kenbe koze. Blondedy te rele pè jojo avèw pou yo te fon ti plan ou pa kanpe nan live ou dil ou pa kenbe koze tou pou tèt paw. Nan! Pou di konsa ke boutèy la. Ou bezwen voye monte ou pa twouze biznis ou a boutèy. Ou se yon moun menm manman w pa trust. M ka voye yon boutèy pou ou, ou gen dwa pa sèvi avè l. Ou pa trust menm manman w, menm sè w, menm frè w. Se yon moun konsa w ye, ou pa trust moun. Ou pa trust pèsòn. Si m te yon manbo m te wè vre Christ t ap voye lajan mwen, sa m fè lajan nan men w? Si m te bezwen lajan nan men w, lè w te di m t ap ofri m li an, m janm mande w li yon jou? M konnen se yon moun ki repwochon e m ta pral pran chanm pou m dòmi nan mon Nerline ou fou? Ou pa yon chanm m ap dòmi anndan nan Eldorado? Bon w te ban m deja w te repwoche m pou m te konnen m pral pran chanm nan men w pran lajan nan men w. Èske yon jou m janm rele w pou m di w Nerline ou ta fè m kado 5000 dola kote lajan an? Jamè w pa ka di sa. M te mande w. Kon di mari m nan di w te panse m pap achte kay ou di wap wap banm 5000 dola si m achte kay la wa fè m kado 5000 dola pou m ta kriye pou lajan w bay Rachelle mwen bloke w paske w son mentez ou te rele m ou di m konsa ke se nan bòlèt Rachelle fè kòb la boul ou te ba li boul mwen te ba ou epi w rele m ou di m konsa oo se mwen k bay Rachelle kòb la wi Rachelle konn joure pou mwen Blondedy pat gen polis ki vin lakay li vre sa vle di pou tèt map joure pou Blondedy ou fè m wè w bay Rachelle kòb la poukisa w pa pale bon w pat konn bay Rachelle deja depi kilè w te konn bay Rachelle jamè M pa di anyen pou m mete w nan zen a pèsòn. M pa di w anyen pou w pase nan zen a pèsòn. Lè m t ap sipòte mizik Blondedy, se pa t ou menm ki te di m sipòte l. Ou te di mizik lan pa bon e mwen ki te di w al tande l byen pou w pran sans li pou w al fè live. Live la te bon pou ou, kounye a plen moun ap gade w. Plen moun ap gade w. Avan mizik Blondedy ou pa t gen moun ap gade w, se 100 moun, 80 moun, 60 moun k ap gade w. Sa vle di m se yon moun ki te avantay biznis ou, ki te ba w konsèy. Ou vin pase mizik lan, w abiye w danse w, te gen yon pil view k ap gade w. Mwen menm m pase mizik lan paske mwen renmen biznis lan. Depi lontan m ap travay nan Facebook lan, e pa Blondedy ki fè m gen view ki fè m ap travay. Mwen gen 2 zan depi m ap travay la ki fè m ka achte la, m poko menm gen 2 mwa edmi m ap sipòte mizik la. Mizik la rive sou mwen, mwen renmen l, mwen sipòte l. Se pou pale pèp la se jalouzi wap fè w te rele madam nan pou m pa pase mizik la men yo tèks yo la. Ou pa ka efase yo yo la. Kote w te ekri pou di non pa pase l pa jwe mizik li. M pa fè manti sou ou. M pa konn fè manti sou moun. Jan w se yon moun ki kare a, ou fèt 16 m fèt 17. M pa di sa pou anyen, se paske w te rele manmi baby love ou di konsa oh m di nan live ou te di m pa pase mizik Blondedy, ou te di m pa sipòte Blondedy, Blondedy this Blondedy that, m al di sa nan live. Lè m te di sa nan live la m pa t di l pou ou menm, m te di l pou lòt moun ki te rele m. Se paske w di madanm nan sa ki fè mwen konnen w di sa. Ou te gentan al nan pè jojo deja nou te fon konnen nou te di m pa manbo deja kisa m pral espèk nan bouch ou. Si m pale anpil ki kliyan w genyen m travay pou li w konnen. Ou konn kliyan m? M konn rele w pou m di w men m sot travay pou entèl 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 entèl. Ou pap ka desann ou pap ka fè m pèdi kay la cheri. M ap peye l nan boul figi w. Paske w te di m pat ka jwenn 10,000 dola pou m fè antèman. Bondye moutre w ke m achte yon kay. Yes. W ap di si kay ou, si w pa ret nan ti kay piti. M pa ret nan ti kay piti non, m rete nan 14,000 square feet kay. 3 chanm a kou, 5 chanm a kouche, 4 twalèt, 3 ka garaj. Fanm ki pat ka jwenn 10,000 dola pou l antere a. Kay ou gen valè nan valè pa w, pa m gen valè nan valè pa m, sa Bondye ka ban mwen. Men pa w la pa pi chè ke pa m nan non Nerline, w achte pa w la pou 525,000 dola. 4, 5 an de la. Si w se yon milyonè, w ta gentan fin peye l. Ya, men mari m ap fè move san, paske l te di m non. Men mari m nan lè m ap fè bagay la pou ou, m gentan fin fè vodou. M gentan fin fè vodou. Ou di zanmi w lan ki renmen w anpil la di pou m fè bagay manje ginen. M di w wi m ap fè l pou ou l ap moute biznis ou. M fin fè vodou. M kanpe avè w, m tiye bèt pou m ede w. Kounye a w kanpe w di konsa se pou te ka voye m monte. Pou voye m monte ki fè w di sa ou mechan anpil. Ke Bondye beni w. M pa gen pou m vin pale avè w nan Facebook la ankò. M pa gen pou m vin joure avè w nan Facebook la. Men men mwen la nan Facebook la depi m pa mouri fwomi a pot nouvèl pou mwen. Ou p ap vin kraze mortgage kay mwen. M pa yon fake manbo. M se yon vrè manbo. M gen moun konn travay pou yo k konn ap di w ke manbo Similòm konn travay. E si w pa t konnen m te gen pouvwa, ou pa t ap ban m entèdi pou m pa ede moun. Ou pa t ap ban m entèdi pou m pa kanpe a lòt moun m sipoze kanpe. W ap vin pale de kay. Ou gen jalouzi pou kay. Ki moun ki di w gen jalouzi pou kay la? Si w gen jalouzi pou kay sa, se ou menm paske w pa renmen moun vin anfas ou. Yes, mwen anfas ou. Si w vle m anfas ou, m ap anfas ou. Fanm ki pa t ka jwenn 10 000 dola pou l antere a, li anfas ou. Li gon kay. Bèl kay. Se moun Facebook ki kite w ap ba yo blòf nan afè milyonè w. 525 000 dola yon kay ou poko janm peye l, mortgage 3000 konbyen dola? Ou poko janm fin peye l ou milyonè. E sa k w pa janm kite moun konn adrès ou pou yo pa wè pri kay la. Menm si yon kay mwen te koute 20 dola mwen m pap di l koute 1 milyon. 1 milyon kay fò ta gade ocean pou ta gade lanmè. Tout moun ki ka gen yon kay, ou dekore kay la, ou mete moldin, ou mete sesi, ou mete sela, ou fè tout kalite bagay nan kay, ou dekore l, ou fè l ekstradinè. Men what is the big deal? Depi m achte kay la tout moun Facebook wè tèt ou cho tonb ap moute klozèt, moutre eskalye, moutre poul. Mwen konprann, mwen fè tankou m pa konprann, mwen bwose sa. Mwen bwose sa paske m son malerèz mwen te di m ye, m pa t di m gran fanm menm jan avè w. S on pòv ki pa t ka jwenn 10 000 dola pou l antere epi Bondye fè wout pou li. Kounye w ap vin di konsa manbo pale anpil o men boutèy ou a, men se sou la. Lè fini travay m te fè Ayiti pou ou a te screenshot yo. Nou genyen yo la tou wi. Lè fini ou pa t moutre Facebook kisa m te fè pou ou tou. Ou te voye yon lajan ban mwen m te fè yon travay pou ou. Kounye a ti monnen sa ou te ka fè travay. Ou te di m visye pou 300 dola, ou tounen ankò pou vin di m visye ankò. Ou te di m visye pou 300 dola, ou tounen ankò pou vin di m visye pou 300 dola ankò. Pou m ta fache poutèt ou bay lajan. Se jan w fè reyaksyon an. Se paske m w ap pede rele m w ap di m pa pase mizik Blondedy, pa sipòte l epi w vin fè sa. Li vin sanble sa. Manti m fè sou ou a dam nan. M fè manti sou nou? Ou pa di m pinga m pase l m ap ba l enèji m vre? Bon m pale anpil epi w te rele m pou w di m ap bay enèji? Ou di pandan m vini an tout moun yo tonbe a li menm, tout moun tounen a li menm, pinga m fè l, li p ap kenbe boutèy mwen nan men l, li p ap sesi. Ou di manmi Baby Love menm bagay la. Blondedy p ap kenbe boutèy nan men l, li p ap fè sesi pou mwen. Ou pa t di l? Ou pa di manmi Baby Love li tou? Ke l p ap kenbe boutèy nan men l? Pa fè sa. Pa di lan ipokrizi, m p ap mete w nan zen avèk moun. Depi lòtrejou konbyen jou Blondedy bloke w tout kote nan telefòn m ap mete w nan zen avè l? Ou nan party w ap fè poul w ap voye pwen sou l ou pa janm byen a fi a tout bon vre. Menm se mwen k ap kenbe avè w tout tan la pou w pa tounen al joure fi a ankò. Pa fè sa. M ap di w non pa fè sa, pa fè sa. Ou toujou ap voye moute sou dam nan menm si li pran pòz li pale menm si li vini li fè live li pale avèw ou toujou gen moun kap relew ou gen avoka ou gen jij depè ou gen jij yo genlè panse depi yon moun byen avèw se lajan yap fè avèw m konn mande w Nerline m konn di w voye 50 dola pou mwen pou fanmi m 17 plat manje m nan 2 bagay ki fèm reponn ou la paske w bay manti de rè ou di konsa ou pat gen krèm ki te nan simityè vre ou fè rèv la ou k rele m ou dim ni ke similòm ganga kase kou m. M pat mande w kont se ou k rele m ou di m sa. Si w fè manti w fè manti pou tèt ou madam. Jiskaske w di m konsa ke jou w ta wè m ta vin joure w nan Facebook, konnen Bondye gen pou l pini w, manbo Similòm. Epi jounen jodi a w fè l. Pandan m fin achte kay la la w ap panike m anpil. Ou panike m. Ou panike m, ou tèlman panike m, ou boulvèse m. W ap pran pòz pou w pa bay lajan, w ap di m pa pase bagay Blondine, m pa mande w lajan. Ban m al pran chajè a. M pa mande w kòb. Tann mwen yon moman timoun. Mari m nan ap joure anndan la. Mari m nan di konsa ke y ap joure, tann mwen. M tande l pa t sèvi a boutèy mwen an. Ou pa t sèvi a boutèy mwen. Ou konnen m pa t bon, epi w pa t vle m pale a dam nan. Ou t ap ban m prechè. Fi milyonè a, m pa t konnen si l milyonè, si l milyadè, l vin moute sou ling pou l di m non. Nou toulede ak te sou ling nan. Ou pa wè sa m te di nou sou ling nan? Pa gen moun ki ka fè m pa pase mizik lan, paske fanatik Blondedy yo, y ap sipòte m nan moman yo fè maji, m pa fè l pou Blondedy vin voye m monte. M ap fè l mwen menm pou m, pou m, pou m, pou m ede tèt mwen. M ap fè l pou m ede tèt mwen. M pa fè l pou fana, pou Blondedy vin site manbo Similòm. Lè fini e pa ou menm ki te di m sipòte mizik lan. Se mwen k wè mizik lan bon m renmen l, m di m ap sipòte l. Mwen menm m rele w nan telefòn ou di mizik lan pa bon, m di w al retande l ankò kòm ou pa pale kreyòl byen. Ou al retande l ankò ou di o li pa mal ditou non. M di al pase l. Al pase l. W ale w al pase mizik lan, ou trè kontan, ou pase l, menm lè w pase li pi devan, pi devan ou di w p ap pase mizik lan ankò. M di enben ou menm si w pa vle pase l, pa pase l. Mwen gen yon platfòm, m ap pase mizik mwen. Kote ou menm a dam nan fin pale an aswè m pase mizik la pi rèd. Lè nou wè sa, nou kòmanse ap atake m. Pale kare, pa bay manti. M renmen moun ki pale kare. Bagay la tèlman fè m mal wap panike m premye moun m rakonte sa Lova mix. Dezyèm moun m rakonte sa manmi baby love. M di m pa ta renmen nan pwoblèm a Nerline ankò non. Paske map pase ti mizik lan pou m ede tèt mwen pou m bay ti blag pou m dezanniye m lè m fin travay tèt mwen rèd. Nerline pa vle. Manmi baby love di konsa enbyen cheri pa okipe Nerline pase mizik ou bagay m rakonte Lova mix mande Lova mix pou nou wè moun yo m di konsa m pa vle al pale a moun Facebook banm pale avè nou m bezwen mete w nan pwoblèm a Blondine poukisa ou pa janm byen avèl pou lontan depi w tande wè lap vann ou gaye. Se nan mizik ou vle l rete ou pa vle l vann krèm depi w tande krèm nan ap vann ou gaye tankou se tankou se pay. Se pou Blondine pa janm poste l vann menm. M pa ka bezwen mete w nan gè a yon moun se pa mwen menm ki fè w ap voye toya sou li se pa mwen k fè w te nan poul yo tout moun Blondine yo di yo tande w ap voye pwen sou yo Tati Djo ama kenbe li pa vle zen l ap bat l ap bat pou sa pa rive lwen. Pa vin chache chay mete sou do m madam. M pa revwa anyen nan sa. M pa dèyè do platfòm ou, m pa yon milyonè se yon malerèz mwen ye pou m ta dèyè do platfòm ou pou m ta di w men kisa pou w fè avèk milyonè w la avèk milyon w lan. Pa fè sa. Lè w pa ka bon yon pòv pa kraze kwiy li. E madam, m ap di w sa jodi a. Sa fè dènye fwa w fè m sa nan vi m. Ou p ap fè m ni ankò. Dènye fwa w fè m sa nan vi m, ou p ap fè m ni ankò. M pa te tire krèm ou nan simityè, li pa t nan simityè, good luck with your life. Epi Facebook gen pou jije demen. Je yo gen pou yo wè, paske m pa janm pale nan bouch mwen pou l pa fèt. Si se mouton w te bezwen voye m monte w di, ou pa t fè rèv krèm ou te nan simityè, ke Bondye beni w! Ke Bondye beni w avèk krèm ou an, ke mwen menm mwen tonbe plat nan Facebook la, paske se mwen ki tap fè bouch ou pou te vin pale pou mwen gèlè. Lè w moute wap di manbo similòm bon, manbo similòm, se mwen ki konn di w vin fè yo, epi w pa lage vwa w kote m, lage vwa m nan kote m te di w, men al pale pou mwen. Madam si moun Facebook pa wè w fake jodi a yo pap wè w fake ankò. Si yo pa wè w se yon fake pèsòn, ou pap fè yon fake ankò. Maten an m pale avè w pou m antre nan lojik avè w, m pa t sou joure avè w. Tout moun konnen se yon moun ki kare m ye. Depi yon bagay, yon moun fè m yon bagay, m ap di men sa l fè m nan. Malgre m fin pale avè w, ou tande m fè pwomosyon pou Nèglo. M sot anba live Natacha, m ap pwomote Nèglo. M pa rayi w, m pa rayi biznis ou. Men sa w fè a, li pa bèl. Men si se konsa w vin pale pou kraze manbo m nan, m ap kraze bounda w tou nan Facebook la komès ou a. Pase m pa nan kaka mwen menm. Pou w ap vin di manbo fèzè, m konn rakonte w de kliyan m travay. Bon gen moun ki la k ap sèvi avè w m travay pou yo m pa di w. Ou gen moun k ap sèvi avè w la a m travay pou yo m pa di w. Menm yo menm si yo tande se ap di non manbo Similò m pa pale. Kòmsi m ta pral lage tout vant mwen ba ou pou m di w men ki moun ki vin travay lakay mwen depi kilè. Ou ka rele m nan telefòn ou tande vwa yon moun ap pale m pale avè l. Se zanmi m ou ye si w nan telefòn m ap pale avè w. Yon kliyan rele m pa ka pran w m kouri dèyè w. Se de bagay ki fè m vin reponn ou la. Se paske w te di sa w te bezwen voye m monte m pa t fè anyen pou w Ayiti vre. Sa m te fè pou w a e pou espesyal pou w li ye. Manman w a papa w ki te sipoze fè l pou ou si yo te nan lwa. M di w respekte moun ki kanpe avè w. Paske mwen menm lè m ap fè maji se 3, 4 mil dola moun met atè mwen pou m chita sou chèz la. Se pa 200 dola. Se pa 100 dola, se pa 300 dola, e pa 500 dola. Ou pa ka vini pou ap banm pwoblèm pou tèt on mizik m ap pase, m ap ede tèt mwen, on malere ki gen 17 plat manje. Se ou k ap fout bay moun lakay mwen manje pou mwen chak jou. M gen 17 plat manje m ap pase ti mizik yo. Si w ta konnen jan ekip Blondedy an travay nan men m, yo fè maji lòt kote, maji pa mache. Mwen ba yo rezilta, y ap peye m 3, 4 mil dola. Madanm sa si m te konnen l te gen moun dèyè l konsa, se la m t ap ye depi okòmansman. M p ap ba w manti. Kote m ye a la m bon cheri. Wi m ap defann kòb mwen. M ap pase mizik, m ap defann kòb mwen menm jan ou menm ki t al pase mizik la tou pou te fè view. Se sa w bezwen m di? Mwen la p ap chèche enterè m. Of course m ap sipòte l m jwenn enterè m. Paske l gen moun dèyè l. At least m pa pral voye toya nan mouda l pandan m pa gen anyen avè l, m ap voye pren. Bon se yon fanm kare m ye, kisa m t ap regle nan Blondedy si m pa fè kòb? Ou t ap ri m. Ou t ap ri m si m pa ta fè kòb. M ap pase mizik, m ap gouye, y ap voye ti kòb mwen, m ap ba l view nan mizik li, mwen menm m ap bwase tou pou tèt pa m. Se sa w te bezwen m di? Yeah, why not? Bon malerèz 17 plat manje m ye, m gen moun k ap vin gade m nan live, on madanm ap mennen konsa l plen moun dèyè l pou m chita m al pran moun ki gen mouch dèyè yo. Ou menm k ap di m pa pase mizik lan, lè m gen 30 moun ap gade m, 40 moun ap gade m, w ap ka ban m kòb m bay manje a? Gade, gade kite m pase mizik la tande. Kite m fout pase mizik la pou m bay fout moun lakay mwen manje tande. Pou m ede tèt mwen pou m peye mortgage la. Ou pa wè gentan vin kraze mortgage la? Yo moutre w san lanbisyon, 20 tan vin di manbo fèzè. Sa vle di pou moun pa ale, ou kraze m automatically. Pou moun pa ale, menm sa w te fè ane pase a, se l ou remèt ankò. Menm sa w te fè ane pase a, se l ou remèt ankò. Lè w vin di nan live, ou gentan, ou gentan, ou panse w smart pase tout moun. Ou panse w entèlijant pase, ou se yon fanm ki sòt pase panyen pèsi. Bon mwen menm mwen di w fè mantal e pou al nan doktè. You need to go to the doctor because you have a problem mantal. Ou kouri al bay baby love 1000 dola, wap pede rele madanm nan, men ma ou la, men lòt moun la pou metel devan pou zen ka pi cho nan Facebook la. Ou menm se dife w mete lè w vin yon kote. Depi w vin yon kote w mete fire paske w bezwen se de ou pou yo pale, ou pa sipèsta madam. Ou di w son milyonè, milyonè sipoze chita lakay sou dodin pou ap kontwole lajan, medam yo se yo menm ki sipèsta se yo pou yo pale de li. Mawoula mèt te ba w 1 milyon, pa gen moun k ap sezi pou 1 milyon paske yo konnen son milyonè w ye. Lè Mawoula fin ba w 1 milyon li pral mete l nan kanè bank ankò ki sou non l. Ki ki lajan, ki valè lajan sa gen la pou moun sezi pou li, pou yo fache a la? Son milyonè w ye, son milyadè w ye, m ap salye tout 1600 moun yo. 7 86 3 19 29 19 rele manbo Similòm, manbo pèp la, manman lavi, k ap sipòte Blondedy ki gen atak. Se pou menm Blondedy sa w te joure m deja wi. Ou pa vle m kanpe kote dam sa a menm. Se pou li nou te jourem nou te di nan estegram map fè reklam li te vin lakay mwen a manmanl li te banm lajan pou mal tchwe lòdiana se menm blondine nan ankò nou tounen nan kòm pou li madanm sa poukisa nou pa vle menm kole bò kotel gèlè fòm wè madanm sa poum fè foto avèl poum bol nan facebook poum konnen kisak genyen li pa fè sans depim kot madanm nan son pwoblèm depim fè sam parèt son pwoblèm. Se kenbe map kenbe depi lòtrejou. Oh m pale w manbo Similòm, ou pa tande, Blondine pa pral kenbe boutèy wa nan men l, li pa pral fè bagay sa pou ou, ou pa vle tande mwen di w stop pase mizik li an. Manti m fè sou ou mon amour? Se ou wi k renmen mete sèl pase gen, ou tou panse w smart, ou panse pèp Facebook kwè nan tout sa w di. Cheri kenpòt sa w di de mwen kounya la m aprouv. M pa gen pou m pale avè w ankò la. Paske mari m nan di m pou m kite w. Paske menm li menm li te nan seremoni an tou. Li di pou m kite w. Li di m kontinye fè byen. Kontinye fè byen. Nèglo pa t nan simityè, good luck a Nèglo. Good luck. Mwen menm pou m pa gen moun ki vin travay nan men m, kòm ou di se pale anpil mwen ye. Mèsi madam. Mèsi anpil. Boutèy yo m gen nan men w lan, pa voye yo pou mwen. Ou mèt jete yo. Make sure w jete yo, paske si w pa jete yo, ap gen dega lakay ou. Paske se mwen k rele manbo Simelanm nan. Ap gen dega lakay ou. E Blondedy tèt rèd. M ap sipòte Blondedy tèt rèd madam. Jan m te di nou toulede a nan telefòn nan. Jan m te di nou nan telefòn nan. Si nou gen record, jan m te di nou an se sa m te di nou. Paske m se yon fanm ki kare. M pa gen moun ki ka pase m lalwa. Se konsa m ye. On bagay ap bon pou mwen. On bagay ap bon pou mwen, l ap ede mwen, kliyan ap vini, mwen gen 17 plat manje an nou pale le pèp. Epi pou on moun rele w, m pa janm rate pale de ou nan live, m pa janm kite lòt moun pou m pran w pou m pa pwomote biznis ou. Moun nan rele w nan telefòn pou l di w non pa pase bagay la k ap bay pitit ou manje a. Depi lè a m te wè w rayi m. Hein w rayi m. Paske m pa kon kote m ap mennen byen pwòp. M ap byen pase avèk yon ekip timoun gwo bòbòt k ap vin travay, k ap mete kòb yo atè, k ap benyen pou rele m pou di m pa pase mizik la. Mizik ki moun ou bezwen m pase? Ou gon albòm ki fèk soti, wa voye l pou mwen. Si w gon albòm ki fèk soti, voye l pou mwen. M fè tout mwayen mwen moute live. Lè m wè wap fè jalouzi chak sa m di de Blondedy m di l de ou menm tou pa fè jalouzi. Epi w konnen manbo a te pale anpil epi wap bon entèdi m al kot Blondine ebyen se rayi ou rayi 17 plat manje m non moutre m sa jodi a. Ou rayi 17 plat manje a. Si w te konnen manbo a tout sa poukisa tout jalouzi sa a. Poukisa tout jalouzi sa a. Mawoula te rele m yè si m te wè pou tèt mwen sa m te fè kòb nan men Mawoula. Bon nou menm pou tèt pa nou nou gen pwoblèm nou bezwen kòb nou pou ede tèt nou. Ou bezwen fin peye kay ou a madam pou tout tan sa w nan yon peyi kò milyonè kay la poko fin peye toujou pou Mawoula te voye kòb mwen shut up tande a lajan Mawoula li ou menm ni Mawoula pran kòb nou depanse nou tande kounya bon bon nan moman la daprè sa m bat nan zèl 4 mwa m gen kòb pase nou nan moman an epi pou m pral pran ti kòb nan men nou ankò Lotrejou la m sot fè ti resèt pou w la nèglo tonbe ap vann l ap vann li pat konn vann menm Stanley rele tout moun l ap moutre nan website nèglo pa janm vann kounya w fè je w chèch pou w ap vin di oh cheri men boutèy ou a cheri men balèn ou an cheri eh men epi w pa moutre foto yo kote w t ap fè lòt bagay la Ayiti a tout e screenshot la m gen yo tou wi m gen figi w tou wi ki te sou screenshot la wi madam m te ranje kabann mwen pou ou wi pou dodo Paske jan de moun ki bay po la se ou pa janm pa gen kabann ranje pou yo nan. Pa fè sa non madam. Pa fè sa non madam. Kounye a e kraze ou vin kraze 17 plat manje nan. Kote kliyan m travay pou yo ki jwenn rezilta yo. Alò gen nèg de zam k ap goumen pou ou, ou gen ti fanm nèglo latibonit k ap goumen pou ou, ki poko janm moute live ki di w fout, ki poko janm moute w live pou l di w te mete, ou te mete moun nan chodyè, kay manbo e, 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 e medam yo, medam ki te kanpe avè w yo. Ou gen slim k ap jape, chak moun ki nan kont avè w l vin jape, wou, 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 wou. Ki lòt moun li gen ankò? Banm wè si m chonje moun yo. Nèg dezam, Shella Larose, ki lòt? Ou pat pran 7000 dola pou ba yo epi se Rachelle ou bay li, ou bay Rachelle li pou l pa renmen Blondedy, l renmen Blondedy nèt. Menm baw definition of that. Ou ba li l pou l pa renmen Blondedy paske l ap poste l, Rachelle renmen Blondedy natirèlman. M pa baw on mwa 7000 dola sa Rachelle pral tounen pwomote Blondedy l pi rèd pou l di I love you Blondine. Wa kouri al bay manmi baby love 1000 dola l te mande w 1000 dola kouri ba li l tou a. Kòmsi depi w tande w bezwen mete tout pwoblèm ou kouri ap bay kòb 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 achte moun madam. Madam shut up tande madam. Wap pale de chèl kreyòl chèl kreyòl chèl kreyòl chèl kreyòl chèl kreyòl pap fè sa wap fè yo. Konsa pou vin desann, talè ou pral antrave m tou wi. Paske se yon antrav ou ye. Ou pa gen sekrè. On sèl bagay m kite Similòm jije sa avèk ou. Kòm se nan levejil manman w leve, nan levanjil manman w leve, se mwen ki t ap fòse w pou m fè, pou m ede w, se pa ou ki te rele m ankò pou m ede w, m ap kite Similòm regle sa avè w. Alò kenbe sou bib ou, mwen ma kanpe sou chandèl nwa m, paske mwen m pa levanjil madanm. Konsa w ye, e mwen pap janm korije pou vin kraze 17 plat manje m nan. Kounye a kay la w wè la w gentan ap vini pou m pa peye mortgage la madam. Ke mortgage pa w la beni 3000 konbyen dola pa mwa. Ki gen konbyen ane k poko ka fin peye a. Ke l beni. Pase si w milyonè fò w ta vin peye l deja. Ke l beni. Ke l beni tande madam. Mèsi anpil. Ou p ap jwenn mwen ankò nan Facebook la. Ou p ap jwenn mwen ankò. M pa di w gon zanmi m ki rele m, li di m li t ap pale avèk chat, chat di konsa ke manbo Similò m gen pou l pran yon bagay nan men madanm sa a. M di zanmi m nan w pa bezwen okipe w m ap etire kò m. Men sa Natacha t ap di a. Li di m gen pou m pran fwat nan men w ankò. Li p ap rele m di m sa. Li wè l. Madanm sa wè lwen. Mèsi anpil. E pa bliye pou nou pase, m ap salye tout 1900 moun k ap gade m yo, pase nan www Blondedy Ferdinand Shop pou n ale, ale ti mache kay tifi pastè, ale nan Tina tranpe, ale pran boutèy ka Natacha Lafontan, boutèy remèd bwa pa gen fo, enhen. Ale tout kote. Kounye a ou vin di son manbo pale anpil mwen, ou vle sa krèm pou m soti pou m vann. Pase si m manbo pale anpil m p ap ka vann, m pral oblije vann krèm. E tonnè kraze m m ap vann krèm, m ap vann e m ap kanpe m pale avè w. Pase m pa fè menm bagay avè w, ou pa kab vin kraze m. Malgre m te nan kont avè w premye fwa, ou wè m janm moute nan live pou m di nèg lo pa bon. Ou wè m janm fè sa nan Facebook la kèlkeswa moun k ap atake m pou m vin di bagay yo pa bon sa y ap vann. Sa fè 2 fwa w fè sa. W al nan pè Jojo di menm bagay la. On kolann yo fè nan pè Jojo. Yo fè on kolann, yo prale yo pral kraze manbo Similòn lè yo rive epi konbyen kliyan rele pou mwen. Vye malere sa yo ki te rele pou mwen an mèsi. Gon fi k rele l di oh mezanmi pa fè manbo Similòm sa non sa l fè nou. M te gon apse, m te gon bagay, on efeksyon nan bouboun mwen. Manbo Similòm ede nan dòmi m wè l ban m remèd epi Bondye voye moun. Lè sa m chita avèk Natacha, Natacha di gade jan yo rayi w. Gade jan, m di pa okipe w m ap soti tout anba yo. Ou pa wè m soti anba nou menm kay mwen genyen? Menm kay mwen genyen pandan m soti anba nou an? E loray kraze m m ap soti anndan fouk nou, nou p ap kite Facebook la, m p ap kite l pou nou mwen menm. Ou pap kite pou mwen, se ou k pou kite pou mwen. Mwen pap kite pou ou, se ou k pou kite pou mwen. Mwen pap kite pou ou, se ou k pou kite pou mwen. Madanm m ap bon diven sou non w. M ap bon diven sou non w pou sa w di de mwen menm yo. Si se manti, men ni, men boutèy diven an. Si m pa t trase balèn nan pou ou pou m te dwe al gade kote biznis lan te ye, ou te rele w bay rèv la. Se pou w voye m monte w te di sa madanm. Diven sa m pral bwè l ap fè lasinil pete fyèl mwen aswè a. Men si se te vre madanm. M ap bwè 3 kou diven. Merci. Ma ou te rele m ou te ban m lajan. Sa m fè lajan nan men w. Kounye a si w bezwen 5000 dola e ou menm pou m bay li wi. Bon m te bezwen voye 40 mil dola ale m di m ap pot 40 mil dola pou bay li pou an nou pa t genyen pou nou te fè l. Epi pou te gen 5 mil dola pou te ban mwen. Gade madam rete nan wòl ou tande. Avèk lajan w lan. Rete nan wòl ou avèk lajan. W ap bay Rachelle lajan cheri li renmen Blondedy natirèl. Epi dasèt. Manmi baby love m ka konprann kounya l nan ti pwoblèm, li fon ti erè l bagay, manmi baby love konnen w byen paske menm kòb w ap voye ba li gen delè li pè. Manmi baby love espèk ou pral vin fè l sa tou wi, men m pare pou m reponn pou li paske l pat vle pran kòb nan men w. Se nan fòse manmi baby love pran kòb nan men w. Paske manmi baby love pè w pa gon moun ki trust ou nan Facebook la. Mwen menm m te reziye m avèk ou paske m renmen w san mal avè w jiskaprezan m pa rayi w. M pa rayi w, m pa rayi pitit ou, m pa rayi mari w ki toujou ap salye m. Men si w te gon bon moun vre k pou te fè moral ou, ou t ap fè yon better moun nan vi w. Paske korije pou ou, m wè se lanmò. Lanmò sèlman k ap korije w. Jiskaprezan m pa rayi nou yonn. Prince pitit ou son timoun ki renmen m k ap di m manbo Similòm you will count money, you will have money, you will have this. Toujou ban m good luck nan vi m. I love Prince so much. Men madam ou bezwen al legliz menm jan a manman w. Pou pastè mete men sou tèt ou pou yo priye pou ou. Paske w gon ti pwoblèm mantal oubyen tcheke doktè. You need to go to the doctor. Paske tèt ou pa bon. On timoun piti ka jwe nan tèt ou wi tèlman w pa gen may. Ou gen may timoun 14 ans. Ou gen may timoun 14 ans paske kenpòt moun ka jwe w. Men malerezman manbo Similòm pa janm fè sa se konsèy mwen toujou ba ou. Kenbe biznis lan. Kanpe pou fè live, vin danse, layite bounda w pou danse, s on bèl moun ou ye, ou pa on lèd moun, ou s on bèl tifi ki gen tou bote, ki gen bèl danti, vini vin vire kò w nan Facebook la, se sa m konn ba w kòm konsèy. Tout moun nan Facebook wè w chanje. Tout moun nan Facebook wè w chanje yo kontan, yo di konsa wouy manbo Similò mèsi, manbo Similò mèsi. Chak kon w pral joure m di wouy Bondye manman m gad on pwoblèm ou tankou s on timoun. Pou m ap veye, pou m vin blame pou kenbe krèm ou pou w vann li. Jounen jodi a w vin nan Facebook ou moute 2 boutèy mwen, pou w di w pa konn benyen a beny, m se yon manbo k pale anpil. Good luck madame. Merci beaucoup. Pandan se tan m t ap chèche avantay pou biznis ou, ou vin kraze m mwen menm la nan yon moman la nan yon ti bout videyo. Good luck. M ap still fè lajan. Paske kliyan m bay rezilta yo, yo la. E si m pa t konn bay rezilta madam, M ta pral mande yon ti kòb pou m fè klozin nan, imilye yo t ap imilye m, m pa t ap jwenn kote m vin rete la. Se rezilta m ki ban mwen l madam, pa gen pèsòn ki ban m yon dola ki rele Libète ke yon zanmi k rele Merito ki fè m kado 5000 dola pou m achte mèb. Travay Similòm, travay manbo a ki ban m kay la. M pa bezwen konn ki kay mwen genyen, ki kay mwen pa genyen. M gen yon kay 14 mil konbyen square feet antou. 5 chanm a kouche 4 twalèt, Bondye ban mwen sa m deserve sa m merite new built 2020 20 ki gen tout bagay nèf ki pa gen li ti baka, li djab, li move enèji depi m vin la se boul bòlèt. Pandan se tan w ap fè konplo sou do mazanm ou mete moun sou ling ou pral bay Rachelle 7000 dola pou w ka moutre ke m pa anyen menm moun w ap pale avè yo yonn ladan yo rele m di mwen gentan konn tout bagay. Paske lè w ap pale w pa konn a ki moun w ap pale. Gade kòman Bondye fè Blondine fè Rachelle jwenn yon 7000 dola. Blondine bon toujou avèk manbo Similòm. Ou pral bay Rachelle 7000 dola pou wè sa Blondine ap ban mwen. Blondine gentan banm san konbyen mil dola deja la. Kijan l ban mwen l? Map pase mizik lan epi kliyan ap vin travay maji a rive yo vin peye m. Li pa bezwen banm plis ankò. Li ban mwen. Mizik la pote pwofi pou mwen, li pote blès pou mwen. Which mwen te fè l pa bòn volante. Pa bòn volante m te fè l, on vwa di m fè l. Mwen tande vwa a m fè l, m pa regrèt li. E depi l vin a yonn ankò, premye moun k ap pase l se mwen menm. E lòt manbo k nan Facebook la depi mizik la vini tou, kanpe pou pase mizik ou pou danse pou fè kòb ou. Pa okipe oken kokorat nan Facebook la madam. Paske lè w bezwen 100 dola oubyen 200 dola yonn pap ba ou l. Pase mizik Blondedy a nan kon e a lè w byen kanpe kote w ye a la pa deplase non. Rete kote w ye a pou w bwase pou w fè kòb ou. Pa koute Pyè, pa koute Jak, pa koute Janin, pa koute Sizàn, pa koute Titsè. Paske tout moun Facebook laplipa nan yo gen ladan yo se moun k ap gade yo ki bon moun. Men aktè Facebook yo laplipa nan yo fake. Moun kap gade w yo se yo ki manman w, se yo ki papa w, se yo ki sò w, pèp la. Paske se yo k fè jijman. Se yo ki la pou yo ba w love. Se la pou yo konn ki moun ki gen bon kè. Se yo ki la pou yo konn ki moun ki vrè, ki moun ki fo. Oh, telefòn nan prèske mouri, tann mwen. M poko fini. Paske nèg pa ta renmen nèg avanse. Di nèg pa ta renmen lè pozisyon w chanje Pou toujou nan telefòn pou y ap voye w toutan Yon jou va veve vo va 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 Piti pa janm grandi an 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 Antèman malere pa gen moun ki pou pote sèkèy yo Gran nèg la mouri Non, gran nèg, lè gran nèg la mouri, pa gen kote pou pike zepeny. Malere a mouri, li pa gen moun ki pou pote l. Ala mizè, ala traka pou malere. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Pou toujou nan pwoblèm, pou y ap voye w toutan. Yon jou, li rele w l ap ba w lolo. Piti vrèman pa janm grandi devan gwo. Di gran nèg la mouri, li pa gen kote pou yo pike zepeny. Di malere a mouri, li pa gen moun ki pou pote l. Ala mizè, ala traka pou malere. Yes. Si w konn chante remèt mwen sa. M tèlman konnen w ap vin pran depi yè m achte vètman m pale avè w talon kikit mwen nan pye m wi. Oh wi. M konnen w pap vini w pap bay bouch ou manje. Se sa w te fè premye fwa a. Mwen moute on live m express feeling mwen, mwen kriye dlo sot nan ou te still moute pou te vin desann karaktè m. M fè on live yè, m pale. M pale sa k pa k fè m mal maten an, m pale men sa w fè a. Ou menm ou pran ni, ou bwose l, ou bodo l. Kounye a w gentan poste w bezwen mete dam nan nan pwoblèm, oh dam y ap pale mal la men kay li Ayiti. Dam nan gen kay l ap fè Ayiti men pa m nan gentan la deja wi madam. Dam nan ap fè kòm milyonè men malerèz la gentan gen yonn ki built already. Sa w montre a la poko fini non madam. Sa w montre a poko fini non eben m pi bon ke milyonè a m gentan gen anvan l. Oh Waww mama Ou bezwen pran dam nan pou foure l nan konplo pou voure l nan pwoblèm Ok li pa fè sans. M pa janm di anyen de fi a. Sa m konn di w de fi a? Sa m rekonèt dam nan? Tout tan w ap pale m de dam nan di l ap ban m kado, l ap ban m sesi. M janm mande dam kado? Kounye a m ta vin nan peyi etranje la m gon lwa k rele Similòm Ganga k ap fè travay pou lemond antye. Epi kounye a pou se ou menm ki pou ta ban m chanm, ban m kabann, ban m kay pou m dòmi, oubyen ban m bagay pou m dòmi, madam m t ap reyèlman jete lwa sa nan gabich. M t ap jete lwa sa nan gabich. Yon fanm k ap bay lajan tout jounen, ou pa menm gen yon men likid tankou m menm, mwen menm se t kont dlo wi. Ou ka fè yon moun kado 7000 dola pou yon rezon, pou kontra w oubyen pou regleman w. Men mwen menm se chak jou m bay moun 2 300 dola wi, sa se sa k benediksyon an wi. Paske lè w ba yon lajan pou fè moun wè, pou show off, li pa benediksyon. Ou wè lajan sa, si Rachelle pa pran byen, lajan sa ap pase nan men n tankou dlo. Paske se yon lajan ki bay pou foolish. Li pa yon sansiblite vrèman. E mwen menm gen dwa fè yon moun kado 100 dola pa sansiblite epi m beni, epi m delivre. M ale 1700 moun yo, mari m pa vle m pale anpil, mari m di pou m envite moun Facebook dènye fwa. Dènye fwa papa, m rekonèt moun lontan, m ap pale a moun, men moun Facebook, mari m nan di non. Moun nan vin travay, travay, vire do l ale. Paske mari m nan di l te espèk sa k ap rive m kanmenm. M ale timoun se t on plezi pou m t avèk yo. 1450 star mèsi anpil. Manbo Similòm se yon malerèz ki sot Ayiti, ki gon lwa ginen ki sèvi avè l. Li toujou jwenn atak a moun l ap ede. Madam si m janm panse mal de ou on jou nan vi m, li gen lanbisyon de biznis ou de ou menm. Se pou Similòm touye m aswè a pandan m ap dòmi. Men if you do, good luck with your life. Paske son sòt de gwo venn ki gen la kenbe w. Ou pa wè pa janm ka moute kitchen kay ou a? Tout wap fè live ou pa montre l paske kitchen pa m nan pi bèl ou pa vle montre paw la. Tèlman w bay paw la pou m montre w ke m dekouvri tout bagay lakay ou. Madanm, menm si lwa a te ban m yon ti bout jou pa m tap dòmi, m tap pran l avèk kè kontan paske m se sèl moun ki pa foolish nan lavi m. M pa foolish nan lavi m madam. M pa gen pou m pale avè w ankò. Si w moute live ou vin manke m dega, m ap moute ankò pou m manke w dega back. M pa gen pou m vin moute live vin pale avè w ankò. Amitye mwen menm avè w pa t rive jiske la. Men w bay 2 manti maten an e sa k fè m reponn ou. Si w pa t bay manti, ou te bay verite, m pa t ap moute. Paske lè bagay la w rele m nan ou di m gade rèv ou fè se ou k rele m pou di m men rèv ou fè m di kisa? M di kisa m devine rèv la ba ou. Lè lòt bagay la ankò man bagay la w mande m nan se ou k rele m ankò ou di m zanmi milyonè w la k ap fè ki apèn ap bati kay kay mwen gentan bati m w ap poste pou mete devan an men kisa l di w pou fè men kisa pou l di w pou fè li di w manbo similòm ni renmen l madanm sa li renmen m mwen toujou renmen l m pa gen pwoblèm avè l. Li di manbo similòm lè l Ayiti l gen plis pouvwa. Dam nan pa t di w lè m Ayiti m gen plis pouvwa tou? Manti m fè la tou nan moman la? Oh my God! Ou p ap ka kraze plat mwen, ou p ap ka kraze 17 plat manje m nan. Paske m reyèlman p ap rele w pou m mande w, pou m ta mande w pou m bay manje Ayiti. Mwen menm m pa gen anyen pou m di de krèm ou. M pa gen anyen pou m janm di mal de Nèglo pou jiskaske m kite Facebook. Mwen swete w good luck with your life. E pa bliye boutèy mwen an. W ap jete l oubyen w simen l nan lakou a. Si l ret lakay ou vè pita oubyen demen, m ap vin chèche l nan men w. Paske m konn kote a. M ap vin chèche l nan men adrès ou pa janm vle bay la m gen nan men m nan la. Mèsi. Mèsi anpil. S on pwoblèm. Ou plen zanmi w avèk ou byen avèk yo lontan paske yo pa close avè w pale avè w chak 1 an. Ou s on moun s on moun byen avè w se chak 2 zan pou l pale avè w wi. Apre sa depi moun nan ap fè efò, moun nan kòmanse gen bagay, ou kòmanse wè w gen challenge, tout moun Facebook gentan wè bagay la. Ou pa wè sa chinwa a te ekri? Anmwee! Depi Nerline fin wè manbo kay manbo similòm nan li tonbe ap poste tout anndan kay li kounya. Ebyen kay ou a wap dekore, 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 dekore. Tout moun ka dekore tou wi. Molding koute half million, ou bay manti anpil. Molding anndan kay ou koute half million. M pral fè yonn la pou m wè si l pap koute half million tou nan kay mwen an. Paske moun ki te refere w la l banm menm moun nan. Tout bagay ou koute 1 milyon, chèz ou koute 5000, koko nan mouda w koute 10000, bòbòt nan mouda w kote 10000, mwen pa m nan koute yon dola Nerline. M ap still alive, m ap still gen pouvwa, m ap still renmen malere parèy mwen yo pou nou met tèt nou ansanm nan Facebook la, pou m fè ti chandèl pou yo, pou m limen ti balèn pou yo, pou yo gen lavi miyò. Nou apwouve w kòm gran fanm deja, ki pwoblèm ou genyen? Kay Blondedy twò piti. Kay Blondedy son sèl 2 garaj. Ou la, ou la, ou la nan kò tifi a. M reponn ou m di w kay la son bèl kay li ye. Ou pa t rikòde sa? Oh, wow. M panse w te rikòde l. Ok. Antoulèka timoun, m ap pale nou nan Facebook la. Gade jan moun yo ap bourike pou ou. Nèglo Latibonit, ki pa janm moute la, ou pa ta voye 7000 dola, ou ta peye peye yon moun marye avè l pou antre l. Gade jan w mechan. Ou malonèt anpil. Ki kanpe avè w, ki tout kote k ap fè fake page ap joure pou ou. Ou ta etire tifi a Brezil, ou voye yon moun al marye avè l pou 7000 dola. Ou bay Rachelle li lòt semèn nan la anvan ane a vini la k pral di w share live la. M te kwè se pou angan w te ban mwen la. Oh ou te ban mwen lajan la pou m ta achte figi w. Ou ta ap ri m. Ou ta ap ri m. Blondedy cheri. Oh m renmen Blondedy anpil. Gade jan w malonèt, nèg 2 zam tout kote ap pase, ap joure pou ou, ou ta fè w kado 3000 dola, ou bay tifi latibonit 500 dola nan desanm pase l pa jwenn kòb la aprè yo voye l ba li. Ou ta bay yo 7000 dola vre wi, ou bay Rachelle li pou ka moutre ke ou ka bay kòb, paske l ap poste Blondine nan moman l ap fè live pou ka fèmen dyòl li, men dyòl li p ap fèmen pou lontan, paske li renmen lamò. Se mwen k di sa e mwen k konn pale a moun yo. Si l te rayi l m t ap di l rayi l. Renmen l amò krezi pou li. Rete tann boo. Madam rete tann kado tonton nwèl ou pa twò lontan kite live la la. Rachelle la m pap baw 2 semèn ankò l pral di Blondedy oh Blondine cherie Blondine gout kite l wè Blondine pou wè vole lap vole sou li kounya w pral kaka w pral tonbe joure l ankò pou 7000 dola oh renmen Blondedy anpil Rachelle samedi ya damou Depi l wè Blondine li pa ka dòmi. M pa konn si se ti medam Ayiti l yo l chonje depi l wè grimèl la tèt li cho. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa kòkòt. Epi e konsa nou konn ap pale Marisena mal la l pa t zanmi m. Sena fè 10 sou 10. Pa bliye pou nou pase nan W 3 W study to pass 1 2 3 Sena. Pa fè sa. Lòt jou m rele Sena rele w pa reponn m di w konsa byen avè l a padone li ou joure moun nan Facebook tou. Ana mari m pa vle m pale a Sena a, mari m pa vle m dis mari m pa vle. Gen moun ki fè w pi mal ou pale avèk yo. Sena fè respè l m di Sena fè respè w moun nan pa vle zanmi w. Chill. Chill. Mwen menm se pa fè Sena pa fè m tou non men kote m ka vin pini moun nan Facebook. Kote m gen kè m ap mete moun nan kè nan ti bout kè m gen Bondye ban mwen pou m chèche boul bòlèt pou m bay pèp la. By the way kisa k bay nan Florida? On ti bout kè Bondye ban mwen, pa bliye pou n al sipòte Mass Konpa silvouplè. M pa gen kote m kenbe moun nan kè. Marisena gen dwa son moun ki emosyonèl, lè l moute live, l ap fè bagay, fè sesi, men Marisena pa yon move moun. Tell you the truth. Li pa yon move moun pase sa. Marisena son moun sa atansyon l renmen pou ap di sen, depi l rele m kounya se cheri. Wi kòkòt mon amour epi l tonbe ri. It's easy. Li pa yon move moun pase sa. Sa w fè a la, m ta fin fè yon regle yon bagay, li pa t ap janm moute pou l ta di manbo pale anpil la, li pa t ap fè l. Kounye a e kraze ou vin kraze m la, vin moute, ou vin kraze boutèl. E pa boutèl la ki fè m achte kay la non madanm. Se ponyèt mwen ki fè m achte l, travay. Pa vin kraze boutèy la. Pa vin, mwen menm m te nan avantay biznis ou, fò w pa joure, fò w monte pou pwolote nèg ou. Vin kraze m maten an, enben nou la n a tande nouvèl. Nou la n a tande nouvèl. M ap tann lesifè oubyen dyab la k ap vin anfas mwen an. Paske men manbo, men manbo dyab andèy ki te konn ap joure m nan Facebook. Li vini yè li li di sorry sil wè manbo similòm lap bo pyel e m pa tap janm kite sa fèt paske m pa Bondye cheri tout moun ki dim sorry m ouvri pòt mwen pou yo m pa gen dwa janm li anmèdel li fawouchel nan Facebook la pou jiskaske m kite Facebook madanm nan nan Facebook li lap cheche lavil lap cheche 2 goudenl pou pitit li son moun mwen rekonèt lontan kitel cheche 2 goudenl poul viv m pa gen anfas. L ap chèche lavi li nan sa l konnen, nan konesans li, nan sa l ka fè, l ap fè afè l pou kont li. Non ma chère. Mm-mm. It's not nice. It's not nice. 27 ki bay, m te bay li maten an wi fèt rèt avdiltè a m gen, m pa jwe 127 non. Adiltè a premye Lori 27 72. Li menm ki bay vre, ou kwè m jwe 27 m pral gade. Ou konprann sa m vle di w lan? M prale timoun, m pral desann pou m ale pran pran rès bagay. M tande w di m pa vle w pale. Pa vle w pale de kisa? Kisa w pral pale de mwen la? M gon sekrè m tande w pa vle w pale, ou pa vle w pale. Pale m gen pale pou ou tou wi. Oh ah menm kondisyon menm renmen m menm pa renmen m gen pou m pale pou ou tou wi. Pa vle w pale m gon sekrè avè w? Oh ou ka pale. Ki pale pou pale ankò? Ou di m son manbo landjèz, kisa w te gen pou di ankò? Di l mari w te rele m pou l te ban m lajan. M pa bezwen lajan cheri, sa m fè l? A m fè lajan m razè, pòv mwen, e pou mari w la ban m lajan. Bay nèg de zam ni, bay e e e ti nèglo latibonit ki ki an Brezil, k ap pase mizè, voye yon moun marye avè l, k ap fè fake page k ap joure pou ou. Shella Larose li menm konnen son moun k ap travay Kanada li ye, l pa yon kokorat. Ben nèg dezam ankò son moun k ap redi travay li ye. Bay bay madanm nan l, bay tifi tifi ki Brezil la lajan. Di mari w la ba li l tande. Di milyonè debyon w lan ba li l. Mari w la m pa gen anyen avè l paske se pa li menm ki fè w fè m sa. Ya di pou l bay li. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou lajan. Okontrè si nou gen razè nou bezwen yon kòb na rele m voye l ba nou. Na rele m voye ba ou. Ou wè mwen menm son moun k ap vin bay, fè mari w la vin lage 100 mil dola, 100 mil dola nan Facebook, bwat la pa menm gen 20 mil dola ladan l menm. Bwat la pa menm gen 20 mil dola ladan l, lajan yo ka òdè yo tout nan, nan kòman rele l lan, òdè lajan, fo lajan. Yo ka òdè tout kalite bagay. Epi kounye a la ou gen, ou mari w la gen tout lajan sa vin lage ba w epi w pa peye IRS avè l. Madanm cheri kite kòb ou pou voye ba IRS tande pa ban mwen l. Paske mwen m pa dwe leta. M ale timoun. Fè moun Facebook kaka sou yo, fè malere al pann tèt yo. M pa vin la m vin fè malere al pann tèt yo mwen menm. M vin la pou m di malere yo gen kouraj. Lavi ap bon pou yo, se sa m fè. Pa dekouraje, si ginen an ka bay manbo Similòm yon ti kote pou l dodo, ginen ap fè plis pou yo. M pa janm dekouraje moun nan vi a. M pa janm dekouraje nan moun pou m moutre moun mwen plis pase moun. Paske m pa plis pase pèsòn nan mond lan. Ou gen pwoblèm, ou gen IRS ou dwe epi se mwen w ap bay 5000 dola. Fout peye IRS la lajan tande madanm. Ale vouzan tande madanm. Vouzan. Tande. Fout anmède tèt mwen, anmède tèt mwen avèk yon bout bwat ki gen fo kòb. Ou panse m te kwè nan lajan ou t ap moutre a? Oh e sipriz. Ou janm gen sipriz lakay ou epi ou te moute live ou desann ou remoute ankò epi l sipriz. Banm fout ale tande. Mari m nan pa ka banm 100 mil dola but 6 mil òm ban mwen l. Wi lajan 6 mil òm ban mwen e pa fo parèy sa w t ap leve anlè yo. E lajan yo te ye vre. Kounye a moun Facebook panse se kòb vre, ou t ap ri m. Bank bay moun 100 000 dola yon sèl kou lè w ale. Ki biznis nou genyen pou bank ap lwe 100 000 dola kach bay moun nan tan sa la? Nou t ap ri m. M ale tande timoun. Anmède tèt mwen, ban m tèt mwen nan fè. Epi ban m tèt mwen wi. Ban m tèt mwen nan Facebook la. Ban m fout tèt mwen nan Facebook la tande madanm. Shadap tande. Al fout mete bounda w kote w chita tande. Pou degaje w pou vann biznis ou an tande. Fout anmède tèt moun nan Facebook la la. Kounye a se kay manbo Similòm nan k ap pale la. Malerèz la ki fè gwo efò a. M ap moutre w pou w wè pi byen. Any. Any cheri. Ou tèlman bay pwolòm. Ou ta, m ta achte sa nan Eldorado anlè a m mete l m pa janm dòmi w ap bay cho. Pa m nan m ap dòmi sou li ben. Any. Any cheri. Sa pa koute 5000 dola. Sa a nan kwen an la e pa 5000 dola sèlman k anndan an la toujou. Ban m fè w gade pi byen. Lòt semèn nan la m pral fè w pipi avèk yon pisin. Pou chita pou pipi tchwè! Blondedy Ferdinand pou desanm ap vin jwe lakay mwen. Ap depase l pou kòb mwen cheri. Pou l vin jwe lakay mwen sou may. Ou di ke ou renmen m pandan w gen vi w deja. Bèl ti pawòl, bèl ti koze. Gade kòman m renmen ti fi sa non kounye a Bondye. Oh kòd la kase. Yo di w renmen w lo, bagay ou yo ban m boulo. W ap mache di w se siperyè vè kèlè ou vè kèlè. Chak foto m lage, ou vini an diyèt mwen. W ap ban m chay pote, ou di ou pa gen kakou. Se woule w te vle woule m, se loulou vle vle loulou m. Ala, oh, Ayiti Zen website mon amour, oh baby. Men madanm sa podyab li pa janm trèt mwen non. Ayiti Zen website, bon bagay. Mete nimewo telefòn Ayiti Zen an la pou yo rele l pou website. Ayayayayayaya Gen moun ki lestomak glise pase w. M konn rakonte w de kliyan m travay pou yo. Ou pa wè dam Kanada a ki te di, ki te voye kòb ban mwen an. M ta pral remèt li lajan an. Li rele w nan telefòn. Li te rele w nan telefòn, fi fè travay la pou li, m trete. Li rele w pou l di w mèsi. Men m di w pa vin di m fi a di w mèsi dekwa pou w pa konnen m gen konpliman. Kisa? M konn rele w pou m di w men entèl, men entèl, pa fè sa ma chère. Lè yon moun byen avè w, l te rann ou sèvis, li respekte biznis ou, fò w respekte biznis li. M pa gen dwa la on jou, li an kachèt, li an sekrè pou m pale de biznis ou mal. Non. Ou fè m yon bagay m ap pale avèk ou menm, biznis ou pa ladan l. Biznis ou pa ladan l. Ki te mele m ou te bay moun. M bloke w, wi m bloke w. E paske jan w te pale avèk mwen an m pa t renmen l. Oh Blondedy pa t gen polis ki vin lakay m di I know, I know. Blondedy pa t gen polis vin lakay li, wi m bay Rachelle kòb la se li k konn joure pa vle di m t ap joure lòtrejou pou Blondedy, m pa t joure pou ou menm ba w definisyon of that. Se jan w te pale avè m nan. M wè jan w ap pale avè l nan tou konnen se mari w ap pale avè l. Sa se mari w pou ba l pase lòd pou l pa pase mizik. M pa nan madoda, m pa konn wè w. M pa menm konnen si w blan, si w woj, si w jòn, ki koulè w. Se nan yon bout Facebook m ap ba w love. M apresye w, m renmen w anpil lè w ap danse, lè w ap gade live. E sèl ou menm lè w ap gade live, m rete gade live ou nèt pou m ri, pou m enjoy mwen. Kounya m pa bezwen gade w menm bay fèmen m fèmen live la m pral bloke tout paj ou yo pou m pa wè anyen w di de mwen pou m pa pi eksite paske m pa vle vin nan joure avè w nan Facebook la kote m fin pale a la m pap jwenn mwen ankò nan m pa bezwen tounen nan menm bagay la ankò m ap joure w ap di w mo nan paske se te zanmi nou te ye nou te byen long distans nou pat zanmi non nou te yon zanmi long distans yon zanmi pa entènèt. Oh wi. Yon zanmi pa entènèt nou te ye. Pa fè sa. Ou kòmanse ap byen pase nan Facebook la la. Tout timoun Blondine yo ap share live ou y ap ede w. Tanzantan w moute pou bay tifi an yon bwa se kenbe yo kenbe w. Manman Blondedy fè Blondedy bloke w tout kote paske l di l pa kapab ankò. Malgre l rele w pitit li, menm reyalite show a ou fè a, ou di yo di se chans ou yo pran pou met nan reyalite show a. M di mezanmi, moun sa ap mete w devan l ap fè w fè makak. M kouri dèyè w. M di w yo renmen w. Madanm nan di w se pitit li tèlman yo vle deal avè w. Ou rayi tifi an natirèl ou gen jalouzi l. Si w gen jalouzi Blondedy e mwen menm. E sa kè m bloke w la tou wi m di w pral fè menm nan pou mwen. Paske m ap vire nan moman m nan bèl kay. Talè m pral achte bèl machin. M pa vle nan pwoblèm. Mwen kanpe lwen w. Mwen bloke w se mwen k bloke w madam. Paske m pa kapab pran ankò nan men w. Enough it's enough. Lanmò pa pou mwen, vèy ou pa pou mwen, tout bagay nan mond lan nèt pa pou mwen. Kote w wè m fin fèmen telefòn nan la. Paske m pa kapab. M pa ka gon moun m ap, m ap, m ap redi pou m fè l pa nan joure, epi se mwen k ap pran fado a ankò. Se mwen k ap pran fado a ankò. Se mwen k ap pran fado a ankò. Se pou Blondedy be careful pou l kanpe lwen w anpil. Paske w gen jalouzi l, mwen di l nan live, ou gen jalouzi l. Yes, you do. Ou pa t vle tande sa? Yes, you do. Paske an plizyè fwa la se kenbe y ap kenbe avè w la pou pa joure l. E ou mèt rete kwè la, kon l kòmanse poste krèm w ap joure l kanmenm. Sa tifi a fè w. Ou janbe lòt bò, ou janbe lòt bò medam yo, m te di medam yo pa renmen yo. Ou pa renmen yo, se Blondedy ou renmen. E pa rayi ou rayi Blondedy non, ou jalouz. Se pa rayi ou rayi l. Ou jalouz, ou pa vle moun devan, ou pa vle moun anfas ou nan Facebook la. Ou pa vle moun gen bèl bagay, se ou pou y ap di ou menm, ou menm, ou menm. Non madam. Bon lè w al kraze m madam, m ap ba w sa kòm egzanp. Tout moun ki nan Facebook la nèt, m pral priye tout pou yo gen bèl mezon, pou yo gen bèl kay, pou yo vin anfas ou. Li pwomotè. Pwomotè k pa ka achte, m ap fè yo kado. Sa k pa ka achte, m ap fè yo kado. Pou yo achte mezon, pou yo vin nan boul figi w menm jan avè w. Paske li pa ka se ou menm sèlman k pou ap mennen. E kenpòt manbo k kolabore, l ap achte, m ap moutre kote pou l achte, kòman pou l fè epi m ap bay nan klozin nan. Ya. Paske tout moun sipoze genyen madam. Shut up. Bondye pa kreye pou ou menm sèlman pou l beni. Bondye pa kreye ou menm sèlman pou l beni. Kisa w te panse la? Ou ta pral wè m gon ti bout joupa? Ou pa wè premye fwa m te fè foto kay la avèk medam yo. Tout moun mete yo la k foto a ou di w pa t wè l nan Facebook mwen. Kite se mal m t ap pale de ou, ou t ap wè l. Ou pa t believe se pou mwen tou. Ou pa t believe se pou mwen. Yet is my my love. Alò w te di konsa ke m p ap jwenn 10,000 dola pou m antere, m t ap vin avèk yon ti kay kokorat nan figi w? Oh, ou t ap ri m. Ou t ap ri m. Ou bezwen vin di m p ap jwenn 10,000 dola pou m antere ankò? Ou p ap jwenn mwen pou di m ni. Ou p ap jwenn mwen pou di m ni. Non. Ou p ap jwenn mwen pou di m ni. Good luck. W ap vin di Mawou si m te wè pou tèt mwen. Wi m te wè pou tèt mwen. M konn wè pou ou. Mwen wè pou tèt mwen, mwen wè konplo ou fè sou li, w al bay 7,000 dola pou ka blese. Mwen wè Mawou la t ap chèche pou l ban m 10,000 e pou l ban m 5,000 dola. Li pa ka peye ARS pou ou avè l? Li pa ka peye ARS pou ou? 100,000 dola w te gen, ou pa ka voye l bay ARS? Gade madanm peye ARS tande, pa chonje de mwen tande, m byen pase w. M fout byen pase w tande madanm. M gon kredi kat nan mouda m la, m ka al achte sa m vle ladan l. Kòman se mwen pou te voye a, m te wè m t ap mande charite nan Facebook. Mawou t ap rele w pou l voye kòb, w ap fout fout fè kòb ou a. Al fout, m kwè Rachel e pòv Sodo te rele l. Bondye fè w ba l 7,000 dola, ou bay pòv la 7,000 dola. Se ou ki te ba l non pòv Sodo, m pa t janm rele l pòv Sodo. Ou lè w pote kwi, pote pòv la, pote pòv, pote bay pòv la, se pou pòv la pran a de bwa. Bon, si manzè te konnen sa pou l te fè 7,000 dola, pou l t al Ayiti, pou l t al devan yon legliz, voye Ayiti, bay 17 pòv nan lajan an. Epi pou l debloke tèt li nan sa w te di l la. Timoun, m pral benyen, m ap met rad sou mwen, m ap desann. E m trè nève anpil. Lè w wè m nève konsa, m mann kòman m pral fè kondwi. E koz m trè trè nève amò. M ale timoun. M gen anpil apèl. M ap salye tout 1800 moun ki la yo. Si nou bezwen yon manbo, nou bezwen fè leson, nou bezwen regle bagay de ginen nou, rele m nan 7 86 3 19 29 19. E pa bliye pou nou pase pran boutèy nan men Tacha. Li manyen moun tou, l fè tout kalite bagay. Tina Love tranpe, Tina tranpe. Bwa Moral, gen boutèy. Serèt, Jean Marie. E mwen menm k ap fè reklam pou tout moun sa yo. Yo konn fè reklam pou mwen? M pral di yo pinga yo lonmen non moun. Men Tina Love li renmen manbo a l renmen m. M pral di paske l renmen manbo a, egal la mwen menm m pap pwomote ti boutèy tranpe l la, manbo Similò mwen s on moun ki gen bon kè m ye m pa baze sou bagay sa yo. Pa gon jou m pa pale de Tina. Tifi pastè te ban m on telefòn li pa janm koupe l jis kounya. Si se ou mwen ou t ap gentan koupe telefòn nan deja. Li poko janm moute nan Facebook pou l di l te ban m telefòn. Li bay Similòm li e pa mwen l te bay li. E l kenbe mo la Similòm. Li pa janm koupe telefòn nan. Men Bondye ba l yon makèt jounen jodi a l ap degaje l. Li gen ti makèt li, ti afè li, l ap degaje l, li gen pou l gen pi gwo. L ap gen pi gwo. Tifi pastè ap genyen, l ap gen over and over, l ap marye, l ap gen mari, l ap gen mezon, l ap gen tout bagay. E mwen k di sa. Si se ou menm ou t ap koupe telefòn nan. Jan w fè l la, lè w t ap koupe l. Li pa janm di B, li pa janm di C. Lè m mande pou m peye telefòn, li di non manbo Similòm, se Similòm mwen te bay li wi, e pa ou menm non. Kounye a la m pral, menm si m gen ti pwoblèm avè l, m pral panse mal pou li pou biznis li pa vann non. E byen l te fè m nan. M ap mete malediksyon sou do m. Bouch lang Adan ka mòde, men avèk limit. Mwen menm avè w nou ka byen ankò anpil la nou nan pwoblèm, a limit. Gen de mo m ka di w la l ka blesan. Gen de mo w ka di m li ka blesan, m pa vle rive nan nivo sa, m pap moute ankò, m pa menm nan pale avè w. Paske si w di m yon mo li fè m mal, m ap vin ba w repons. Paske si m di yon moun ka bèbè nan Facebook la, manti m ap ba w. M pa yon bèbè, m pa yon djèdjè. Men lè w moute pou di w men boutèy ou yo, èske yo te pale w de boutèy? Èske moun Facebook te konnen m te voye boutèy ba ou? Mwen just di gen de bagay yon moun fè pou ou nan lavi w se manman w a papa w ki pou fè l pou biznis ou. Se sa sèlman mwen te di. Èske gen moun ki tande nan Facebook la m te di m te voye boutèy ba li? Non. Ou gentan vin pran pou vin kraze m. Ou vin poste boutèy la pou vin kraze boutèy la, ou vin kraze biznis mwen. Jan w ap kraze biznis mwen, konsa nèg la ou pral kraze tou. M ap pilonnen nèg la anba pye m. M ap pilongen l nan koko m. M ap pilonnen l nan bounda m. M ap pilonnen l nan tou langyèt mwen, tout kote nan kò m tou cheri. Paske mwen se mwen k rele manbo similòm nan. M ale timoun. 1700 moun salut. 7 86 3 19 29 19. Li pa fè sans. M ale timoun. Mèsi. www.blondediferdinandshop.com Al sipòte Queen nan. Leve men w anlè pou salye Queen nan. Leve men w anlè pou salye Queen nan. Queen, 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 Blondedy. Queen, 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 Blondedy. Queen, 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 Blondedy. Queen, Queen. Oh, oh. Shut up.